gentan pran kalach. Ok, avan ou te gentan pran pi dous. Reina, so m pa ka, so pi dous m sot ap pale ansanm avè l la, ou jis pa ka vin. Non, w ap, w ap, Rete la. Bitch! Bitch! Lage m, lage m! Fout lage m, ou soumoun twòp! Ou soumoun twòp! Ou fout soumoun twòp! Depi lè se yon chavre ta m genlè konn fouye papa w! Konn fouye papa w, ou panse m te menm jan avè w? Ou panse m te menm jan avè w? Soumoun! Soumoun! Pa fout ranse avè m, bouzen! Bouzen! Al, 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 al souse grenn papa w! Al souse grenn papa w! Kite bouda m an repo, dezespere! Dezespere, pa se itilize w! Yo sa ap itilize w paske se yon grapyay ou ye! Se yon grapyay ou ye! Lage m, lage m, lage m! Lage m! Lage m! Nou tout konprann pou nou ka, nou tout konprann pou nou ka derespekte m bò isit lan. Nou konprann, nou konprann. Lage m tonnè! Lage m! But, li jis pa ka rete konsa pou n ap De tifi a. Li pa ka rete konsa. Epi mete, mete Reina deyò. Lage m, lage m, m pa renmen sa. Se yon prensip m ap mete sou li. Yon prensip m ap mete sou li, frekan twòp. Chèche atansyon anndan tout kote. Se prensip m vle mete sou li, lage m. Oh wi, wi. Gade san nan do l. Gade, gade. Oh yeah, that's true. Ala grif li. Li blese wi. W ap pran m pa do lach. Ou pa ka pran avè m pa do nan bò do. Wè ka gade m nan je menm. W ap pale pa do. Nan je menm. And then they thought I was lying. Who take her pa do? Bon, kòman fè yon Who take who pa do? Men isi a, yo simen, yo simen pwòp isi a. Just making shit up. What she said. How the fight started? Sa k pase la? Bon, kaka ki rete la ap derespekte m. Oh, m avè pi dous, m avè dis, m avè dat. Ou te wè m ansanm avè yo, se pa pale m t ap pale avè yo. Li chèche atansyon tout kote anndan. Depi se pa do w ap pran avèk mwen, se la. Kote anndan. Talè, talè. M ap ba w leson. M ap ba w leson. Mwen menm k ap voye w lakay ou. W ap prale volontèman lakay ou. W ap prale volontèman lakay ou. Volontèman w prale lakay ou. Ou menm k ap elimine pwòp tèt ou. M ap fè w elimine tèt ou anndan. M ap fè w elimine tèt ou anndan. Madivinèz sal. Al fout konyen manman w. Al konyen manman w. Bon, ti kaptenn. Al konyen manman w. Al konyen manman w, al konyen manman w. Ou konn abitye bay manman w dwèt. Ou konn abitye fè ti bèk pou papa w. Al konyen yo. Al konyen yo, pa ranse avè m. Al konyen yo, pa ranse avè m. Wait for her. Wait for her. Just calm down. Drink some water. Calm down. We'll her later. You're gonna get her. You're gonna get her. Calm down and so you can catch her later. Drink some water. Drink some water. Drink some water. Ou di m konsa ou. Ou te la la le la ti nèg la vin la m gentan avè l. Oh, m avèk, m avèk, m avèk Kalash, m avèk pi dous, m avèk dous. La, la, sa mwen si M pa ka pale avèk okenn gason. Enben, l ap veye w. She probably like you. Drink some water. Atansyon, m ap chèche atansyon. Drink some water. No, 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 just one, just one. Just one. Me? Reina? Oh, pa, Mwen lach. Sa yo, sa yo, Mwen lach. Gade, m, gade. Lè gen pwoblèm avèk nou, menm pa Reina lach. Men mayo l chire, wi, Reina lach. Reina lach. Reina lach. Reina lach. Bon, pa ka gade m nan zye. Pa ka gade m nan zye. Li lach. Pa ka gade m nan zye. Li lach, kouzen. Ou pa ka Yo, poze men. Manman kaka. Ah, ti madanm mare fòs isi. Ti madanm mare fòs. W ap antre nan bif la. W ap antre nan bif la. Yeah, yeah, yeah. Non, non, sa e klè. W ap elimine tèt ou san w pa konnen. M ap Bro, pa mansyone non m nan bagay ou menm. Pa mete m nan tèt ou menm. Well, Yo, pa mete m nan tèt ou menm. Pa mete m nan tèt ou, baz. Yo, w ap diskite kòz ou avèk Reina, diskite kòz ou menm. Manzè, depi manzè nan kont a moun, manzè e moun li atake menm. Pa mete m nan tèt ou, baz. E vre menm, manzè raz menm. Kòman w avè m la? E konsa manzè ye menm. Depi ou nan kont avèk moun nan, pale a moun nan menm, w ap vin pale avè m mwen menm menm. Manzè pa menm konnen, manzè fè kòmsi se yon li byen konnen. Oh, Kalash gen madanm, Kalash gen pitit. Ebyen sa k te gen menm si l gen madanm gen pitit menm. Bro, pa, bro, bagay konsa pa gade w baz. Pa pale de mwen, jere kòz ou avèk Reina, bro. Ebyen mwen m bezwen mwen menm. Kite l ale non yo kase djòl li ankò menm. Vre men manzè, men manzè nan bagay avèk moun men manzè e Kalash sesi, Kalash sela. Nou kenbe m avan Reina. Nou fucking kenbe m avan Reina. Epi lap vide pou sou mwen. Bon kot fi sa ka goumen Letènèl. Nou serye? Woy nou kenbe m avan l. Kenbe yo kenbe w lala se pou Reina pa touye w wi men. Ou pa fèmen bouch ou? Mesye kite l, kite pou Reina fann djòl li. Paske manzè raz men, depi manzè nan bagay a moun. Kalash sesi, Kalash gen pitit, e mwen ki fò pa gen timoun men. Mesye next time kite Reina pete fyèl li. Li pa menm ka goumen menm gade. Mesye gad ti madanm, yon ti madanm. Baz sa pa gade w pa gen pou wè nan bagay sa yo men. Gad ki, map use nan kisa? Use nan kisa? Talè m Bagay sa pa gade w min. Bagay sa pa, èske bagay sa gade m? E pa la ou te wè m te chita? Kenbe nèg yo kenbe w la la, ou te dwe di nèg yo mèsi wi men yo pa kite Reina touye w. Sèlman mwen pa karaktè m. Sa pa karaktè m ditou. Pou m nan goumen. E m te vini bò isit lan tou. M te vini bò isit lan, m te ekstrèmman di tèt mwen, m p ap antre nan goumen, m ap just chill, m ap just enjoy epi tou motive. Jis pèz yon segonn, pèz yon segonn. Ou serye menn? Yeah, avanse, wi, wi. Mwen m p ap ba w kou. Mwen m p ap ba w kou. Men avanse, yo pete djòl ou. Yeah, avanse pou yo pete djòl ou. Yeah, avanse pou yo, mesye, kite yo pete djòl li. Kite yo pete djòl li. Yeah, kite yo pete djòl li. Yeah, pou yo fucking pete djòl ou, baz. Ou sou moun men. Yo fout kraze djòl ou. Pidi, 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 pidi. Ou mèt al lakay ou. Al lakay ou, y ap fout kraze djòl ou. Pa gon mòp? Wo, wo, ale, ale. Pa gon mòp la? Mòp. Tou voye tèt manzè deyò pou li. Voye tèt manzè deyò pou li. Voye fatra ale. Yo fout kraze bèk ou, Reynold Jean. Men ni wi, men. Bonjou tout moun, se Pale Anpil Show. E jan nou ka remake la nou avèk Reina. E Reina kouman w ye? Kouman sante a ye? Kouman moral la ye? Kouman tout bagay ye? Ah, jodi a m santi m pa gen moral paske jodi a m rive nan breaking point mwen, m santi m ekstrèmman fatige so m ka di m aktyèlman la m san moral. Ok, pa gen m konprann sa. Men aprè sa tout bagay ok pou ou? M ka di sa. Ok. So nou ka remake ou menm avèk Sayou nou sot goumen. E m pa konnen, èske ou ka di nou sa k pase ou avèk Sayou ki koz goumen sa a li vin fèt la? Bon, m ka di konsa, jan yo sot di l talè a nan prime time ki t ap fèt lan, li se yon moun k ap chèche atansyon anndan. M pa konnen, li pa vini, m pa konnen ki plan l. M pa konnen ki plan l, èske se pou l ka atake moun? Se sa ki plan anndan, pou l ka rete anndan, men m ka di, si se plan sa l genyen, l bezwen repanse bagay yo. Koz li vini la, lotrejou l derespekte m. M derespekte l tou. Kòm se fi nou ye, nou nan menm chanm, nou toujou ap makiye menm kote. Ok, m deside mande l eskiz paske sa pa, sa lèd, sa pa just pa fè sans. E kounye a ankò, mwen nan kwizin nan ansanm avè l, n ap fè yon konvèsasyon ki byen nòmal. Epi se konsa li vin ap ensilte m, oh, kijan m ansanm avèk Pidous anndan, m ansanm avèk Kalash, m avèk this, m avèk that. But tout sa ou wè m fè se konvèsasyon m gen avèk mesye yo. So poukisa ensilt sa, ou gentan ap rele m bouzen tou sa. Bon menm si m te bouzen. Ok, ok. Men apre sa, ou pa t gen okenn pwoblèm avè l? Non, nou pa t gen anyen. Nou pa t gen absoliman anyen. But jan m di w lan, se yon moun ki toujou ap chèche atansyon. So, kòm talè a li wè moun yo ap di m bouzen, li panse ke sa ka, si l vin ensilte m, sa ka fè yon bon bagay pou li. So, li di l tou. Ok. Nou ka remake nan moun li t ap site yo, li te site Madi Patrick, ke nou konnen nou tout konnen moun ki anba live lan. E ou menm avèk Madi Patrick nan Haitian Reality Show premye sezon ki te fèt lan, ou menm avèk Madi nou te gen yon akò. E Madi poko la, e jiskaprezan non Madi ap site nan dezyèm edisyon an. Alò, kijan sa ou menm avèk Madi? Ki relasyon ou gen avèk Madi? Èske nou toujou pale? Èske nou toujou gen menm koneksyon an? Alò, kijan sa ye? Pale avè nou. M panse ke story mwen menm ansanm avèk Madi an, se te vrèman yon bèl story. Li te mete anpil lajwa nan kè kominote nou an. E m panse nan, tankou mwen vini la, Madi poko vini, moun yo still ap tann Madi, moun yo still ap pale de Madi. M panse l ap toujou yon moun ki fè pati de istwa m, paske nou te nan show an ansanm, epi tou nou te vann yon istwa ansanm. So, m panse ke, e m ka di tou, Li, m panse nou toulède a te fè pou lòt.